Bien-aimés frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées. Se ribrik lafwa ki antre lakay ou nan moman sa. E jis avan nou ale pi lwen, mwen envite w a koube fwon w pou lapriyè. Amèn. Senyè, nou di w mèsi pou lanmou w, mèsi pou gras ak favè ke w fè n e nan moman sa. E mwen raple m, Senyè, on fwa nan pakou ministeryèl ou ak disip yo, yonn ladan yo te di yo, Maître, donne-nous la foi. E ou te reponn, Je vous le dis en vérité, si vous aviez de la foi comme un grain de moutarde, vous diriez à cette montagne, Transporte-toi d'ici là, et elle se transporterait, car rien ne vous serait impossible. Sa montre nou, Senyè, que la foi n'est pas une question de grosseur, mais de sincérité. Alors, s'il te plaît, pèmèt a chak moun ki pral tande ribrik sa, nan moman sa, mon Dieu, ka gen yon fwa ki fèm e sensè pour accomplir de grandes choses dans ce bas monde. Amen, amen. Mes bien-aimés frères et sœurs, n ap wè avè m nan moman sa, la foi comme une force active et victorieuse. Hébreux 13, verset 33. Par la foi, ils vainquirent des royaumes, exercèrent la justice, obtinrent de promesses, fermèrent la gueule des lions, éteignirent la puissance du feu, échappèrent de l'épée, guérirent de leurs maladies. Ils furent puissants dans la guerre, mirent en fuite des armées étrangères. Amen. Donk, chers auditeurs et auditrices, lafwa se pa sèlman yon konviksyon enteryè ke li ye, men une puissance divine en action dans la vie de ceux qui croient. Lafwa se yon pwisans ke li ye nan lavi chak moun ki kwè nan Bondye. Menm jan nou te wè deja avèk nou nan ribrik sa, lafwa ki se pwisans ki pèmèt nou ranpòte laviktwa, e se pwisans ki pèmèt nou ranpòte laviktwa de tou sa ke nou ap andire nan mond sa. E Ebre 11 lan, li ankò eksplike l nan vèsè 33, ke tout eksplwa lafwa nou nan Bondye ka pèmèt nou fè. E depi ke nou gon fwa ki sensè, yon fwa ki vrè, e n ap, Bondye ap pèmèt nou akonpli de grandes choses. Donk, lafwa nou nan Bondye, li pa la sèlman pou mete nou an kontak avèk Dye, menm jan il est dit dans sa parole que ceux qui approchent de Dieu croient que Dieu existe. Men egalman, lafwa se yon kapasite ki nan nou pou nou kab akonpli des choses extraordinaires nan mond sa. O, se benefik sa ke lafwa li apòte a nou menm. Ou menm nan moman sa k ap tande nou, nan moman sa, e ki genyen de gran defi ki drese devan l, m ap di w ke si w gon fwa ki sensè, li pa bezwen yon gran dimansyon de fwa, men il sifi ke w gon fwa ki sensè, ki vrè, ki genyen tout depandans li sur Dieu. O, depi ke, mes bien-aimés frères et sœurs, ou gen dimansyon de depandans sa, dimansyon de fwa sa, de kwayans sa nan Bondye, ebyen tout eksplwa sa yo, byeneme sa yo, o, te akonpli nan tan pa yo an, a tèl pwen yo rele yo les héros de la foi. Gen posibilite anndan ribrik sa pou enskri non w nan lis héros de la foi sa yo ki te venk anpil wayòm, des puissants royaumes, mes bien-aimés frères et sœurs, e ki t ap egzèse lajistis. Sa montre n ke gon fason ke nou ap egzèse lajistis nan mond sa, fò n genyen lafwa nan Bondye. E pou n obteni pwomès Bondye yo, e fermer la gueule des lions, e kèlkeswa tip de lyon, fòm de lyon an, ki ouvri bouch li byen laj pou li kapab anglouti nou. Avèk lafwa nou nan Bondye, n ap kapab fèmen. o, bouch advèsè la, e n ap kapab etenn la puissance du feu, kèlkeswa feu de pèsekisyon an, e avèk lafwa, nou kapab etenn li, echape epe yo, epe ènmi an, geri de maladi nou yo. Avèk lafwa, mes bien-aimés frères et sœurs, nou kapab geri maladi ki nan kò nou yo. Pwofetize, deklare sou yo. Menm jan l di nan Ezayi 53, nan vèsè 6 lan, et c'est par les meurtrissures de Jésus que nous sommes guéris. Donk, par la foi, lorsque nou aplike les meurtrissures de Jésus sou maladi k ap nwi nou an, nou kapab geri depi nou aplike l a lafwa, avèk lafwa. Donk, mes bien-aimés frères et sœurs, si w gen yon maladi, nan moman sa a, mwen envite w e depoze men w sou kote ke w malad la e deklare ke ou geri. E sa fèt konsa si w fè l avèk lafwa. Aplike les meurtrissures de Jésus sou maladi ke w genyen an e w ap jwenn solisyon an. Paske lafwa, o, se pwisans sa ke Bondye ba nou pou nou akonpli de grandes choses. Kèlkeswa nan konba ke w ye a, aplike lafwa nan moman sa. Au nom de Jésus. Mes bien-aimés frères et sœurs, se te ribrik lafwa ki antre lakay ou, la prière de la foi, avèk pastè Josué Fadeus. E mwen si e sèten, apati de ribrik sa, ou pral kòmanse e aji fwa w nan kèlkeswa sitiyasyon ke w twouve w lan, e w ap fè eksplwa. Ke Bondye beni w. Amèn, amèn.